Gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn. Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la nan yon pri X, yo vin vann li nan yon pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini genyen yon endis pri ki rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale de afè ideyoloji politik. Moun k ap pale avè w la la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks, mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti, gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan jodi an nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la, yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn li. Prezidan Jovenel Moïse pou volim travay ki rete pou fèt nan peyi a e patikilyèman nan depatman Nòdwès lan, èske w panse pandan rèstan manda w la w ap gentan fin egzekite tout travay sa yo a 100 pou 100? Mwen kwè ke fòk gon prezidan ki te kòmanse, pa vre? Se pou sa nou di ke nou bezwen on pwojè sou 25 an k ap vini pou peyi a. Ke se opozisyon ki vin pran pouvwa, ke se pati mwen sot ladann ki pran pouvwa, nou bezwen on antant pou 25 an k ap vini. Se pou sa lè m tande anpil moun pale de dyalòg, mwen m dyalòg la m di fò l fran, fò l sensè. Paske sa nou bezwen pou 25 an k ap vini an, ou sot di l. Ann pran egzanp nou Nòdwès. Pou soti Gonayiv, pou rive.